pousyè, w al fè kay la pwòp, bagay sa yo. Ou konnen kay la plen pousyè, pitit, ou pa di moun nan kay la kòm se fè ti netwayaj. Ou retire pousyè, ban m ranje bagay yo. I am lost in a rainbow. M pa janm wè Naden menn. Li ta banm manti menn. Dat Naden di ap rive la, Naden poko janm rive la toujou menn. Bon, misye ap tann la menn, fò m esplike misye bagay sa anpil baz. Yo, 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 yo. Ah, ki la manman menn. Sa k gen frè? Ah, ki la kòman manti jodi a menn? Eh, kòman sa? Dat m ap tann ou la, monchè. Yo, gad, m t al jere yon lèl menn. M t al jere yon lèl menn. Ou pa m konn lè w ap jere w. Ou jere lèl la nan frè, yo. Ou pa fè l, y ap fè l pou ou. E ba la, nan, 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 w ap nan mwen. Monchè, bagay yo poko tonbe non, bagay yo poko tonbe. Yo, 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 sa m wè la non menn. Sa l ye la menn? Oh, cheri. Bon, kòman madanm? Ah, ou konnen. M la m ap gade sa. Oh, ou fre wi, madanm. Ki bò sa, pitit? Men bon, men l ap pran gwosè, gade gwosè li. Oh, pitit, ah, men. Ou pa wè l? Oh, men bèl ti chòdi menm. Gen bagay menm, gen bagay menm. Oh, yo, ou konn sa m renmen menm? Men, lòt ti piti sa, ti piti sa. Kout pantalon rad dèyè. Sa bagay sa yo di, mezanmi. Bon, men m pa ka kale. Jan m wè w fre konsa. Ou konnen m ap fè ti efò avèk ou a, e pa tèlman, tèlman bagay yo tèlman bon pou mwen non, madanm. Konbyen kote w ap rive la? Ah, ann fè ti kanpe la pou n fè ti pale non. Fè ti desann la pitit. Nan lòt zam nan, mezanmi, m konnen kote, m konnen lòt zam nan baz. M konnen lòt la baz. Ah, fòn. Mwen ta jere lèl la, m poko devan pitit. Pa gen pwoblèm. Yo, yo, la. Madanm. Ah, madanm, ou konnen m poze m ak gwo bout bèt. Ah, e naj la menm? Ah, madanm, ou konn bagay yo, mennaj la la wi. M konprann di w di la, dezole konsa. Non, konnen. Ah, yo pa byen mache. Bagay yo pa tèlman wès. Bagay yo pa tèlman wès non, madanm, pou mwen. A de mennaj sa yo. Mwen m poko nan bagay sa yo, pitit. Sa k fè sa? Mwen menm, m poko janm wè youn ki enterese m. Ah, mwen gen anpil k ap pale avèk ou. M pa gad moun konsa. M pa gade yo menm. Eh, sa fè a yo pa ka bon. Trè enpòtan pou m jodi a, cheri. Ebyen, ann chita pou m ka di l. Di m, ou konnen m renmen w anpil. Ou konn sa. Yon bagay m vle fè pou ou, ke okenn lòt fi nan vi m p ap fè pou ou, sèl ou sèlman. Ou plis ke manman m. E m vle fè w pati bagay sa yo. Lè fini m pa vle w panse met ankenn lòt moun nan tèt ou aprè mwen menm paske. Yo pa nan sans ou. M pa renmen youn menm. M pa renmen sans yo. Konnen pitit, ou pap janm konn kiyès ki bon an. Lè w ansanm avè yo, y ap demontre w defo yo gen. Wi, se lè w ansanm avè yo w ap konnen yo. Ki jan de moun yo ye. Poze m toujou. Se sa, madanm. M ap kouri al tiye tèt mwen. Bonswa. Bonswa. Oh, m ap vini, madanm. M wè kot ti zanmi m nan la. M pa konn sa ki pwoblèm li do genyen. M ap vini tande, madanm. M pa gen pwoblèm non. Ok, madanm. Ti dam sa, e zanmi w? Ki ti dam m t ap anmayel la? Wi, e zanmi m li ye. Depi talè m wè n ap vin anba men, m wè n ap vin anba pye, anfòm, anfòm wi men. Lè w te gentan wè ti dam nan laj, ou te gentan fikse, ou gentan wè li te anfòm nan. Ah, kanmenm, nan m wè n ap vire nou, m rele, m anvi rele nou konnen m pa konn, m pale konn fè malonèt, konnen gen anpil moun, defwa lè w rele yo, ou fè malonèt paske ou pa konèt yo, bagay sa yo. Men m gentan konnen, petèt ke m wè lari yo pa kè move, m konnen w bon grenn ou ye. Ou konn sa! Ou konn sa! Di m non, kòman w ka fè m gen nimewo an? Nimewo? Ou konnen w mèt lage tout pwoblèm nan men m. M lage tout bagay nan men w? Lage tout. Sa m konnen bon grenn ou ye. M ap jere sa pou ou, tande. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou li. An gwo bout bèt. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, baz. Sa m do pral di fi la. Kòm li te pale ansanm avèk mwen, li te di mwen ke li gen yon bann nèg k ap pale ansanm avè l. Kòm Steve se zanmi, bon zanmi m li ye. Sa m ap fè? M ap oblije lage Steve nan kòtlèt li. E sa m ap fè wi. Bon, m al rive sou la, m pral tou di l sa la. Yo, yo, patnè pam. Monchè baz, pa konn pase la menm. Pa rapò de, m pa fin konèt ti dam nan. Konnen depi ou pa konèt moun nan, ou pa konn sou de vap. Ou konprann non? M kontre a, e lòt ti piti a, sexy a m konèt. Sa k gen ti wòb la, m konèt li. Lè a m pale avè l, m di non se konsa men. Mwen m ta fè m ta gen kontwòl ti dam nan avèk li paske m wè se yon bon sexy li bay sa. Se yon bon grenn li ye tou wi, man. Yo. Mwen te di, mwen te di konsa, pa gen pwoblèm. Li ka fè m jere sa. L ap jere m sa, bagay sa. Menm li ban m nimewo la. Bon, depi l ba w nimewo a, tout bagay fèt. A monchè, e nimewo a ki enpòtan. E nou menm kote nou rive, baz, e kraze. Bon, e nimewo a, genlè fou, èske la? Yo, e pa radòt. E nimewo a ki enpòtan, mwen, depi nimewo a tonbe, depi n fè twòp tan, n kanpe sou yon lèl, nou dwe chanje lèl. Pou ki rezon? Paske Batman pa kanpe yon sèl kote. A, ou konnen, nan chanje, an chanje. Pa gen pwoblèm. Pita, men. Ya, n ap pale. Yeah. M pa imajine m de jou an jou, swè nou gentan gen yon plizyè ane ansanm. Sa m te vle fè w pwomès, m pa ka konprann. M ap achte yon pasòl ba ou. W ap dakò? Oh wi. M vrèman renmen pasòl. So, ou pa ta vle lòt bagay ankò, bagay sa yo? Ou konnen m ap fè tout sa ou vle fè pou mwen. Bon, si w chwazi fè tout sa, e mari m ou ye, si w chwazi fè tout sa pou mwen, bon, m ap aksepte piske li bon. Piske m vrèman renmen w anpil. Ok. M pa wè lòt fi devan je m. Ou wè depi lè m avè w, m pa janm twò bon. Ou pa janm gen lòt fi? Non. N ap di Bondye mèsi paske si l montre n fwaye an, nou ka di. Fè m swete m fè plis plezi pou ou. Ok. Ou pa toujou di m se yon fi maledve, bagay sa yo. Sa m vle ou ban mwen, nou alèz ansanm, bagay sa yo. E m renmen sa. Oh, patwon an k ap rele m la. Oh, toutan patwon sa ap rele w cheri, toutan w gon patwon k ap rele w. Patwon travay mwen k ap rele m, ou pa gen tan pou w pale, bagay sa yo. Alo? Wi, wi, wi. Mwen anfòm. Ah, ok, m ap vini, m ap vini. Dakò. Menm kote a? Dakò. Wi, m ap vini kounya, tande. Ebyen ok, ale non. Prezan nan lari a. Dakò. Se Cynthia. Oh, madanm, antre non cheri. Ki jounal mwen gen yon? Oh, Sann, kòman w ye la cheri? M anfòm, madanm. Kòman moun yo ye? Tout moun anfòm, wi, madanm. Chita non, bebe, chita. Mèsi. Kote tout Cynthia mwen kanpe li ap tann. Pi byen, epoutan mwen pa janm wè l non. Antoulèka, mwen ap ret fè fen tann mwen. Ah, sa e pa tò, madanm. Ap radòtè mari w al kot patwon. Ki patwon sa w ap di moun la? Non, men l toujou fè sa, cheri. Pa met nan mwen tande, pa kale je w. Sa k pase? Kèk fanm nou gen deyò la kote yo deyò tande madanm. M pa kwè mari m gen fanm. Bon, mari m ap pale. Se pwoblèm sa m gen ansanm avèk nou. Lè yo di nou yon bagay nou pa janm kwè. Non, e pa sa, e pa sa. E kòman e pa sa? Ki lè w ap kwè? Lè w wè verite a? Bon. Mari m fè m konnen li pa gen lòt fi, li pa gen lòt fi, e sèl mwen l wè nan je l, li pa wè lòt fi. A vle di m kwè sa l di m nan, pitit. Sa pou m fè? Ou kwè sa l di w la? Wi. Ou kwè l? Sa pou m fè? M oblije kwè l paske li di m li pa gen lòt fi e sèl mwen tout tan l ap di m. Men sèlman li gon patwon chak jou. Ba li pa gon jou dirèk pou l fè yon ti chita tann avè m. Si w vle kwè m madanm, mari w la, sa ou di ke ou di m konsa se mari w la, m pa e pa kay patwon w la ye tande, se fanm ki ap pede rele l tande. Ou pa konn al verifye telefòn li? Non, m pa janm al nan telefòn li. Bon, m pa enterese al nan telefòn li. M pa al nan telefòn li. Jèn de gason de nos jours, ou pa fè yo konfyans non. Se lè yo ansanm avè w ou fè yo konfyans, lè yo deyò, lè yo pran lari ou pa fè yo konfyans ankò. Ou konprann sa m di w la? Ouvè de grenn je w, epi ouvè kràn tèt ou pou w tande sa m di w la. Ou tande m? M pa vini pou m trete non. M ale n a vini nan yon lòt jou. Tande madanm? Ok cheri. M ale non. Salye moun yo mwen tande. Dakò madanm, pa gen pwoblèm. Di li renmen m pou jan mari m ap fè m off pou kounya mari m ta gen lòt fi deyò. Èske se vre? Ah m ap tann li vini la. Fò m tann li vini pou m chèche vre. E pa manti vre non. M pa ka la yon gason m pa janm gad nan telefòn li anyen ditou. Tèlman m kwè nan li, m kwè nan mesye a, li di m l ap fè m off, li ofri m tout bagay, li di m li pa wè lòt fi deyò e sèl mwen, mwen m rete la. E fi a ban m pawòl li. M pa kwè ladan l non, men m ap verifye kanmenm pou m wè.